Bonjour mes amis, kòman nou ye? Nou anfòm, sa nou pote? Jodi a mwen vin ak yon videyo pou nou. Videyo a vrèman bon anpil. Nou pral aprann anpil bagay jodi a avè m. Nou kapab wè pomad sa, nou sèvi ansanm avè l, men nou pa konnen. Nou menm daprè nou, nou penyen avè l, men poutan li bon pou yon pakèt bagay ke nou pa konnen. Jodi a mwen vini ak 12 bagay ke li ka fè. Li ka fè plis toujou, pero mwen pran 12 toujou. Premyèman, li bon pou pelikil cheve ou. Ou kapab pran cheve ou, trase l tras an tras, ou pase l ladan l, depi ou fin byen pase l nan tout po tèt ou, ou toufe cheve a, depi ou lave cheve a. Dezyèmman, ou kapab fin makiye nan aswè lè ou pral dòmi, ou pase l nan vizaj ou, epi apre yon ti tan, ou lave l, ou lave vizaj ou, epi ou kouche pou dòmi. Twazyèmman, li retire tach. Li retire tach, li retire tach, li retire anpil bagay nan figi ou. Katriyèmman, ou kapab gen yon tach ki nan rad ou. Pase l ladan l depi ou lave rad lan epi tach lan soti. Katriyèmman, li bon pou plim je ou. Ou kapab pa gen kòb pou al fè pou mete plim je, epi ou kapab di ou renmen plim je long, epi ou pa gen plim je long, ou ale ou pran pomad lan, epi ou chache yon bwòs maskara, ou lave l, epi ou pase l nan, ou rale plim je ou ansanm avè l, ou pase pomad lan ladan l, epi lè w gade, ou fè sa chak jou, epi plim je ou ap grandi. Senkyèmman, li bon pou bouton fyèv. Ou kapab wè ou gen fyèv. Pandan ke ou gen fyèv la, fyèv la pete bò bouch ou, li bay yon bouton. Ou pase l ladan l, tanzantan ou pase l ladan l, atake bouton an soti. Li bon pou sa. Sizyèmman, li bon pou tatouaj. On moun ou gen dwa fè tatou, epi ou gen sikatris ladan l, epi tatou an, li manke bèl, ou pase pomad lan ladan l, pandan ou pase pomad lan, epi l ap fè l byen bèl, byen limpya. Setyèmman, li bon pou netwaye soulye w. Li fè soulye w byen bèl. Ou kapab gen soulye a, epi ou pase la yon twal ladan l, lè w gade soulye a, vrèman, vrèman bèl, vrèman klere. Uityèmman, li bon pou bouch ou ki pete. Lè bouch ou sèk, bouch ou pete, l ap fann. Kounye a, avan w al dòmi, ou pase pomad la ladan l, epi demen maten w ap leve byen nèf. Nevyèmman, li bon pou pye ki sèk. Lè w wè pye w sèk epi pye w fè tras tras blanch, epi ou ale ou achte, ou pase pomad lan, ou met, lè w fin pase l nan byen, ou byen masten pye w, epi ou mete yon chosèt ladan l, epi w al dòmi, epi demen maten w ap leve byen nèf. E li bon pou, dizyèmman, li bon pou vizaj ki gen bouton. Lè vizaj ou gen bouton, vizaj ou gen anpil anpil bouton epi li vin ba w pwoblèm. Dèfwa bouton yo fè w mal, epi bouton yo anpil, bouton yo fè tach, bouton yo vrèman lèd nan vizaj ou, epi ou menm ou dekouraje. Lè sa pa dekouraje. Kisa w fè? W al nan mache w achte pomad bazlin nan, ou pase l nan vizaj ou. Epi lè w fin pase l nan vizaj ou, kite l fè tan, apre ou lave vizaj ou. Pa fè sa yon sèl fwa, paske lè w malad ou pa geri yon sèl kou. Ou mèt ap bwè medikaman, ou pa geri yon sèl kou. E sa fè m di w, lè w achte, fin achte bazlin nan, ou pase l nan vizaj lan, ou pa fè sa yon sèl jou, fè sa konbyen fwa, epi nan semèn nan atake ou wè vizaj ou bon. Ok? Onzyèmman, li bon pou lè w ap mete kitèks. Ou ap mete kitèks la, epi kitèks la sal tout bò men w. Kitèks la sal tout arebò men w. Kounye a, pandan tout bò men w sal, w ale ou wè ou konn bezwen asetòn. Ou gen bezwen asetòn pou retire bouton an. La ou pa bezwen pèdi tan nan asetòn. Ou chache bazlin ou, epi ou pase bazlin nan sou, ou chache yon koton blan. ou pase koton an e avèk vazlin nan, bò, arebò dwèt la. Epi ou kite l, apre sa, lè w lave men w, w ap jwenn li soti. Mezanmi, li bon pou moun ki gen mak pitit. Dèfwa ou konn wè moun nan, tout po moun nan pete avèk yon pakèt bagay, pete, fè tras, gen tras ki nwa, gen tras ki parèt blan, gen ki parèt anfle, tankou m ta di w se venn moun nan ki pete deyò. Sa rele mak pitit. Lè w wè sa, ou pa konn kisa pou fè. Ou achte yon vazlin, ou pase l ladan l. Chak jou, ou pase l ladan l. Waw, se sa nèt. Pitit, ou pa bezwen depanse kòb lopital pou fè bagay. Epi gen anpil bagay ki bon pou bagay sa yo. M vrèman renmen travay ansanm avèk nou. M vrèman renmen pote videyo pou nou, timoun. Mwen menm mwen la pou m chèche videyo pou nou. Mwen la pou m pote bon videyo pou nou. Men, fò nou ede m. Kòman nou pral ede m? N ap ede m pataje videyo yo. N ap kòmante videyo yo. N ap voye yo ba bon ti zanmi nou, bon ti fanmi nou. Epi, mwen menm m ap pote bon ti bagay sa yo pou nou. Byen dous, byen swa. Nou p ap peye pou sa. Wi, jodi a la mwen pote ti videyo sa pou nou. N ap remèsye m kanmenm. Epi pomad la bon pou doulè. Ou kapab gen doulè a la fè w mal. Ou pase l ladan l la. Ou byen toufe kò w, epi sa w tande a baton. Bagay nou pa ta panse, gen anpil bagay n ap sèvi, yo pote chanjman pou nou nan lavi nou, mezanmi. Men ti pomad la, sa nou ta di nou, ti piti sa, ti bagay piti sa te ka fè tout tretman sa yo pou nou? Hein? Kit ou achte gwo, kit ou achte piti, se solisyon ou bezwen, se remèd ou bezwen, ou bezwen fè remèd ou, epi tout bagay ap mache byen, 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 mezanmi. Ti videyo sa m pote pou nou, pran san nou, byen fè l, pran san nou, byen fè l, ok, mes amours. Mwen konseye nou timoun pou nou achte ti pomad la pou nou pa regrèt. M pa vle pou n ap tande se vwazinaj k ap di nou pomad sa bon pou yon pakèt bagay, m pa vle pou se vwazinaj k ap di nou sa. Mwen menm mwen ta renmen pou nou achte l, pou nou eseye l. Mwen menm pandan m ap di nou sa, se li m eseye lakay mwen, se li m achte lakay mwen, se li mwen penyen lakay mwen, se li m fè tout bagay lakay mwen. Li bon pou cheve nou, l ap fè cheve nou grandi, l ap fè cheve nou mòl, l ap fè cheve nou pa rèd. Li vrèman bon, li bon pou tout bagay, mes amours. M ap tann nou, m ap tann nou, m ap tann nou! Ebyen nou t ap mande m solisyon pou bagay sa yo, men solisyon an. Men tèt chaje a, mes amours, men tèt chaje a. M ap tann nou, m ap pote lòt bagay pou nou. Kisa ki bon pou sante nou. Ok? Mes loulous, mes amours, mes bébés. Mouah. Jodi a se ti videyo sa m te pote pou nou. M ap pote lòt videyo pou nou. E mwen pote videyo sa pou nou. M ap tann nou nan lòt videyo. À la prochaine, mes amours. Mes linda, mes.